Bonjou, bonswa tout moun, sa depann de a ki lè wap gad videyo a. Byenvini nan Landjèz Ayiti, yon chanèl ki bay tout enfòmasyon sou atis yo, sa nou dwe konnen de yo. Tanpri, abòne chanèl la, konsa chak videyo mwen lage, wap kapab jwenn li nan notifikasyon an. Abòne e klike sou ti klòch la. Now, here we go! Nou tout konnen Wendyy se yon rapè ki pi popilè nan etchenmay la, vrè non l se Wendy Duvert, ki fèt Leyogàn 23 mas 1989, aktyèlman ki gen 31 an. Kite l te kite Ayiti pou l t ale viv Gwadloup e se la ke li ta pral kontinye etid klasik li. Wendyy antre nan rap depi an 2003 li te fè aparisyon li. Li te konn lage bout rap freestyle e li te nan yon gwoup ki te rele Wach la, apre li te konn travay an solo tankou mizik ke ki te fè anpil siksè alepòk, M tounen pi rèd, Men King lan, Lanmou pi fò pase lahèn, li te fè anpil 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 siksè jis li te vin kolabore avèk lòt rapè tankou Baky, P-Jay, Level ak BMW. Wendyy te kòmanse jwi siksè l, li te fè yon albòm, albòm sa te fè hit anpil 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 anpil. Se te premye albòm li. Albòm nan te rele Majeste. Li te fè anpil anpil siksè. Dezyèm albòm li te fè, li te rele Endetwonab, ki ta pral fè ravaj nan etchenmay la. Trak ki te pi popilè a, se te Nou Dekontwole. M te kwè ke nou tout te kapab tande te pale de mizik sa. Sa te fè tout moun danse, menm granmoun te konn danse mizik sa. E twazyèm albòm ki ta pral fè hit ankò, se te albòm King Rete King, ki te ravaje etchenmay la. Wendyy se King rap la, se konsa ke yo rele l. E nou konnen istwa a deja, nou pa menm bezwen rakonte sa deja, de sa ki te pase l. Wendyy kite rap pou moman sa. Wendyy, m swete bon ankourajman e ke Bondye moutre w sa pou fè. Tanpri, abòne chanèl la, pataje e like e kòmante. E se sa ke n ap fè pou mwen, pou nou kapab sipòte m. Tanpri, silvouplè, abòne epi pataje epi like. Mèsi.